toujou ap di pou ou, Beni swa Letènèl, mon rocher, paske m konnen Seyè, se ou sèlman k bay lavi, tout glwa se pou ou. M konnen dlo fre a se nan ou l ye, Senyè. Apre ou pa gen lòt ankò, Senyè, menm si w te tande 10 dye, se ou sèl. Ou konnen yè menn m fè yon erè menn. Se ti pastè m t ap pale w la. Ah, chè, ti pastè sa bay anpil pwoblèm nan zòn nan wi nèg. On ti pastè? Wi. Fò nou pa defèt li wi. Monchè, ou konn sa m vle fè menn. Monchè m ap, e lè li toujou pase. Mwen la. Ok, n ap tann ou bay pou li. Aben n ap veye misye. Ou konprann? Fò m touye misye nan zòn nan. Li ban m anpil pwoblèm. Yè swa ti fanm nan menn. M ap byen pase ak ti fanm nan menn. Ou konprann sa m di w la? M ap byen pase, byen pase. Sa w konnen li fè? Lè l vini menn. Li tonbe ban nou levanjil. Tande, li tonbe ban nou levanjil. Kounye a ti fanm nan vin pèdi kwayans. Oh jèn fanm, ou pa sipoze kanpe nan lari avèk gason pou ap pale. Si w bezwen yon gason, mennen lakay ou al chita pale. Fò nou defèt misye kanmenm. N ap defèt li. Yo, li fè ti fanm nan ale san panse menm. N ap defèt li. Non, monchè, non, li bay pwoblèm sou katye a, wi. Li bay pwoblèm sou katye a. Béni soit l'Éternel, mon rocher. Mwen konnen se sèl ou k bay lavi a. Béni soit l'Éternel, mon rocher. Béni soit l'Éternel, mon rocher. Béni soit l'Éternel, mon rocher. Ebyen men, m gon ti bagay la, nèg la, n ap tann pou li. N ap tann pou li. N ap tann pou li. N ap tann. Epi n ap veye misye lè l ap pase pou nou wè kòman l ap tonbe. Epi n ap pran l. Ok, ok. An nou la? Ok, ok. Zonbi misye, m te mache tou prepare. Men li. An nou la? Ah, ok, ok. Se la li toujou pase. Wè sa, n ap tann li pou l pa pran tèt sou li konsa, li pa. Li ka tiye nou tou. Li rèd. Non, non, nou p ap pran. An nou la? Li di konsa, e la, kote y ap pase a, li di pou nou tann ba. N ap tann. A ben se la misye toujou pase, e nou tann. Pa ret pre non. An nou la? La li toujou. Nou pa ka pa pran l menm. Kote li pase n ap pran. An nou ret la pou l pa wè. N ap pran l, depi tonbe la epi n ap tou pran zonbi a. Anben, kounye a la, an nou moute la. Men veye nou. Men veye misye lè l ap, lè l ap, lè l ap moute. N ap kache la. Li p ap wè. Béni soit l'Éternel, mon rocher. Béni soit l'Éternel, mon rocher. Se ou menm ki bay lavi a. Béni soit l'Éternel, mon. Ah. Mèsi Senyè. Alelouya. M wè sa k fèt la wi. Men Seyè, se ou ki te mete m nan ministè a. Si w pa vle, m p ap pran. Men si w vle, m ap pran. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Alelouya. Amèn. Mèsi Seyè. Tout glwa se pou ou. Mèsi Seyè. Kolangit! E pa nèg sa yo se dyab nou ye menn? Non, misye malfektè menn. Misye ap kondwi levanjil la bèl menn. Waw, mesye, nou pa pran misye la menn. Depi wè misye pa mouri la, li gen sou li kanmenm. M ap pran l. N ap pran l non lòt.